Yo, e jan m di w lan, e fè. Èvè jan Ariel pale. Depi moun yo mete yo nan pozisyon pou menm sa k te fèt 2004 la, yo refè l ankò, èvè jan Ariel pale, papa. M pa kwè nan misye non. Ha? Bon m di w l prale. M pa kwè nan misye baz. Yo, an pasan baz, ban m di w. M bay jan kòm di la, m bay fiyèt mwen pran. Ale la. Ti fanm nan la baz, m pa konn si w wè manzè deja men yo. Non, ti fanm, ti fanm wouj ret anba. Pa di w nan konn non. Nan sou 3 jou, m gentan frape. Epi nou gentan frape. Pa konn M pa kwè. Pa konn. Mwen m ap di la ou tonbe de li la. Wi. Bon bè frè m kraze. Rapid anpil wi bro. Ha? Bon m gentan kraze manzè plat. Yo men, pa fè baz, m pa kwè men. Yo, ti fanm sou ret la anba la baz. M gentan kraze plat, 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 plat. Hey! Apa mwen m ap pase nou n ap teke lòt. Bon, sa k pase bèl manman? Moun pa ka pale a moun kounya? Pa ka di moun pa pale a moun, men ti tanperaman sa fò n kite l sou moun. Tanperaman? Bon, e lè blòdè fin kraze lè w pwopoze tès stilo? Blòdè kraze, ti krevito tankou m te ka pran pa avè n bò isit la. Bon blòdè kraze w pran pwopoze tès stilo. Fè blòdè moute kè w tande. Bwa kraze wi.